Hello guys! Jodi a, nou pote yon prank pou nou. Jenny, nou te di nou t ap prank li. Nou te di l poze, n ap pran l kanmenm. Jodi a la. Li te fè konplo l prank mwen. M pral remèt li l. An bès! Guys, ret branche. Nou pral wè bon bagay la. N ap vini. Ti moun ou pa tande bagay bay Jenny an pa bon, Jenny pap ka ale. Woy! Oh! Tellement regardé le film. Hey! Sa pase? Kisa? Wi. Hey! Talè! Menm moun fou sezi! Men tou ap filme tifi a karemon tifi a tou sezi a. Pa fè sa Emmanuel ou wè Emmanuel bay zèk Dema konn devan kamera e Cleo toujou bezwen moute sou kamera moun. Kou e pwoblèm moun ou toujou ap jwi nan pwoblèm moun bann Ou serye la? Kòman si m serye? M di w yo di viza a pa bon. Kòman viza a pa bon? Sa fè viza a pa bon? Li pap ka vwayaje ankò. Bagay gentan regle. Sa fè l pa bon la? Gon erè ki fèt. Pase Emmanuel. Kòman tann nan papa? On bagay gentan fèt deja. Fò w kriye. Vrèman wi. Pa mantann non, konn kilè l ta prale la de kounya la son timoun nan fin byen kontan. Prale epi kounyela ou tande viza pa bon. Gadon sezisman mesye. Jenny lavi pa fini. Ou ap seche l, ou te wè. Men jan w ap fè dlo, jan w ap fè dlo. Lavi pa fini pitit. Ou pa janm konnen pitit. Jan w ap fè dlo. Pa kriye madanm. Bon ou wè, ou menm nan bagay serye ou toujou gen foli w ap fè makak ou pran bagay serye pou Pa jene, jan w ap fè dlo. Moun nan yon moman serye w ap bagay, w ap bay tifi a fin prepare pou vwayaj li epi kounya la w ap vin pale. Jenny, pa kriye. Franchman, m poko janm sezi konsa nan vi m. Jenny, pa kriye. Domine m. Jenny kriye. Gade. Non, non. Menm sa w gen w ap kriye pou yon ti vakans lan. Sa w gen w pa ka tann. On dezespwa. On nou pèdi on viza. Epi w Biden tonbe. Nou pwoche, nou pwoche. Eh, nou pwoche. Eh, nou pran koute de? Nou pran koute de? Ah! Ah! Nou pran koute de? Nou pran koute. Lè w ap trayi, se pa pwòp moun pou w ap trayi. Mwen se mwen, manman mwen te byen serye. Eh! Nou te di nou t ap pran w. Nou t ap pran w. Non, e pa sa, pou mwen m fin prepare konsa epi pou mwen m rete m ale. M tou ap panse a rèv vyèje la. E sa fè m di si se pa pou m Byen fèt manman. Epi manman m fèt Tout moun isi a se prank lan. Wi. Ata menm papa w travay. E sa fè papa m ap di konsa. Epi papa m gon bò e konsa. Oh, m fin depanse yon lajan. Ou tande? M fin depanse yon lajan. E sa fè m plis. Sa gen. Jodi a nou te di nou t ap prank Jenny, nou pran l. Di ti Marcelo. Ti Marcelo m fin. Di ti Marcelo. Ti Marcelo. Kilè w ap mennen m bay Bon vwayaj cheri. Ok. Kòm m pap la pou m pran.